Prete m yon bidon dlo. Bidon dlo sa rele Esca. Pri bidon dlo sa depann de ki kote li ye. Si ou mete l vann nan lari a, yo ka vann li 1 dola. Si ou antre avèk li nan yon market, yo ka vann li 2 dola. Si ou ale avèk li nan yon aktivite VIP, yo ka vann li 5 dola. Si ou mete l nan yon airport, yo ka vann li 20 dola. An reyalite, se kote l pozisyone a. An reyalite, se pa ou k pa gen valè, men se kote ou ye a. Nimewo 1, se kote w ye a. Nimewo 2, se moun ki otou de ou yo. Se pa ou k pa gen valè. Vrè imilite a se konn kiyès ke w ye. Dezyèm bagay ou dwe aprann de boutèy dlo a. Youn nan grenn bagay ki kapab fè li sou tab wayal, se akoz de sa k anndan l lan. Depi l pa gen dlo anndan l, y ap lage l nan poubèl. Depi l gen dlo anndan l, l ap sou tab wayal. Tande byen, sa k ap pèmèt ou ale kote ou pa t janm panse se sa k anndan w. Gen ak moun ou pral chita, se pa kouvèti a, men se sa k gen sou tab ou pral chita, se pa kouvèti a, men se sa k anndan w lan. Gen kote Bondye pral plase w, se pa kouvèti a, men se sa k anndan w lan. Les femmes qui ont les fesses, elles sont beaucoup, mais les femmes qui ont la tête, elles sont peu. Travay tèt la, travay anndan, paske gen kote w pral chita, se pa kouvèti a, men se sa k anndan w lan. Sa k anndan m nan l fè m rankontre avèk minis. Sa k anndan m nan l fè m rankontre avèk anbasadè. Sa k anndan m nan l fè m chita avèk des grands hommes dans le monde. Di moun ki bò kote w la, jere sa k anndan w lan. Twazyèm bagay osijè de dlo sa. Gon valè pou dlo a genyen, depan nan men ki moun ke l ye. Pandan w wè Esca sa nan men m nan, pou yon segond bay Messi kenbe l ou wè. Otomatikman tout moun pral chèche bwè Esca. Moun ki kenbe Esca se yon moun ki gen valè. M pa konnen ki nan men ki moun ke w ye. M vle di si w nan men le Sentespri, w ap gen yon valè ekstraòdinè. Malgre yon moun wè w pa sanble anyen, men depi w nan men le Sentespri, ou gen pri. Katriyèm bagay, boutèy la te kreye pou l pote dlo a. E dlo a pou l sèvi lòt moun, pa sèvi tèt li. Sa k nan ou a pa pou ou. Sa k nan ou a li pou miltitid de moun. Lè Bondye beni w, se paske l pral fè de ou menm yon sous de benediksyon. Tout moun ki konekte avè w y ap jwenn ladan l. Gen nan nou la, fanmi nou ap soufri akoz de nou. Pa sèlman fanmi nou, gen anpil nanm k ap soufri akoz de nou. Paske nou gon bagay nan nou pou nou al delivre plizyè. Kapasite ke Bondye met nan ou a, se paske l vle transfòme vi plizyè moun. Sa k nan ou a, Bondye mete l nan ou. Paske gen de jèn fi ke ènmi an kenbe nan pwostitisyon, li pral libere w otravè de li. Sa k nan ou a, se paske Bondye pral delivre plizyè jèn gason nan dwòg ènmi an kenbe anchene. Bondye pral itilize w atravè de sa k nan ou. Atravè de sa k nan ou a. Bondye pral transfòme de vi. Otravè de sa k nan ou a, Bondye pral restore de kè. Otravè de sa k nan ou a, Bondye pral fè de choz ekstraòdinè. Je veux dire à quelqu'un, sa k nan ou a gate.